Bonjour, bonswa, sa pral depan de lè n pral gade ti tèt videyo sa. Non pa m se Sasou, pa gen ni 2 ni 3. Jodi a mwen vini yon ti tèt videyo pou nou. Kisa li ye? Avan m kontinye, m ap mande nou chak grenn moun kontinye abòne, pataje epi like. Ban m ti tèt pous la silvouplè. M pa ta renmen nou fè m kriye, ban m ti tèt pous la. Dakò mes amours? Bon, kisa li ye? Se yon ti tèt prank mwen vini pou nou avè l jodi a. Mwen vin prank yon zanmi m ki t ap pale avè m. Bon, jodi a, m ap di l ke m aksepte, men n ap fè l an koulis, wè. Men se li k ap rele la. M ap mande nou abòne, pataje epi like. Ban m ti tèt like la. M pral pran l, n ap tande. Dakò? Nou pral tande. Dakò? Talè wi, nou pral tande. Oh, alo. Kòman w ye? Mwen eskize m cheri. Mwen eskize m. Ou t ap sikre? M t ap pale ak, non, avèk ou konnen m gen yon sè Pòtoprens. M te jis t ap pale ansanm avè l. Ok. Gen moun kote w la? Ou pa mete m sou speaker? Oh, non, oh, m pa moun pou sa, baz. Anndan chanm mwen an m ye. Ah, ok. Tèt chaje. Ou avèk Ti Migo? Non, Ti Migo anndan chanm li an. Anndan chanm mwen an, moun pa konn antre fasil non, baz. M bay anndan chanm mwen an prensip wi. Ok. Paske yo toujou wè, depi ou wè moun lakay la toujou wè e mwen menm ki pou konn anndan chanm mwen. Ok, m kontan wi, m konn wè sa. M son nèg tou, m son nèg ki apa tou. Ou apa, ou gen sekrè tou? Tout lòt moun yo Ti Migo, Ti Migo avè lòt moun yo se fanmi yo ye. Se sèl Ti Migo ki fanmi m sèlman. M oblije m jis mete m apa. Se e lè yo vin isi, m vin pran, m konn timoun yo, m pa tèlman, m pa leve avè yo, m pa konn abitid yo. Paske mwen m son nèg ki dwòl. M cool, m son nèg ki dwòl anpil. Ok. Tèt chaje. Ou gen sekrè tou? Ah, mesye, sa ka rive mwen ki pa gen sekrè, paske ou te fè m yon bagay, m pa te renmen sa ou te fè m nan. Sa m te fè w la? Lè m te mande w nimewo a, ou te jis rele Ti Migo, te di sa Ti Migo pa t bezwen konnen. E vre? Oh. Padon. Bon, ou konnen Ti Migo te nan kò m tou, ou konnen m plis feeling ke ou menm ke Ti Migo, ou konprann? Men m pa t vle di w sa. M te vle pou nou te fè l an sekrè. Pa gen pwoblèm avè w non cheri. Kounye a ou menm, kounye a ou gen yon abitid la ou menm, so ou mèt ap pale avè w an sekrè. Mwen tout sa m ap fè an sekrè. Wè telefòn mwen, tout kote ou vire nan telefòn mwen se kòd. Tout kote ou vire se kòd m mete sou telefòn mwen. Men ou konnen si mwen avè w p ap gen kòd nan telefòn, fò m ka konnen yo. M pa gen pwoblèm non cheri, si tout lè ou vle m vle l avè w tou, sa pral depan si w gen sekrè. Oh. Bon, si w wè m ka rele w m di w m bezwen w, se ke m gen sekrè? Ah bon, ok. M pa gen pwoblèm non cheri, tout sa w vle m vle l avè w. Lè ou se yon moun ou deja ou vrèman nan sans mwen. Ok. Mwen nan sans ou? Anpil. Se vre? Yeah. Oh, oh. Sa ka rive ou jis ap meprize m. Ou jis ap meprize m, ban m retire m. Ok. E kote mennaj ou? Bon, pou byen di w, nan moman la, m mete w alèz, m poko gen moun. M gen moun m ap koze ansanm avè l. M gen plizyè moun m ap koze ansanm avè l. Paske ou konnen kot Sendomeng, kòman Sendomeng ye, m jis fè pridan. Ok, nan Sendomeng. Menm si w wè m ap ekri, m jis gen moun, m gen moun m ap koze avè yo. Ok, gen moun ki, gen moun m kwaze avè yo sou entènèt ki Etazini, m toujou ap pale ansanm avè yo, men yo poko ban mwen yon vrèman repons. Men se m fè pridan anpil, Sendomeng. Ok, ok, enpòtan wi. Pase lari a pyeje. Paske mwen m son ti jèn, yeah, m son ti jèn, m gen avni, epi m gen anpil rèv. Sa fè m jis fè anpil pridan nan Sendomeng. Wè m gen, m pral gen 2 zan nan Sendomeng, m ka di w on sèl fwa m fè on ti bagay. Sa w di m la, men a ke kote moun sa? Yeah, on sèl fwa. Non, moun sa m te fè on ti bagay ansanm avè l la, se on moun. Li te jis renmen, li te jis renmen m epi li rive sou mwen, li di m sa. Yon moun fou. M te jis fè l epi m di, oh, pa fè sa cheri, pa fè sa. Moun fou. Ou ka jis jwenn yon moun konsa epi w di, waw, ti gason sa nan sans mwen, m vrèman renmen l, m apresye li. Epi ou just rive sou moun nan. Gen moun ki timid, ka gen dwa jis rive sou moun nan sou fòm yon blag. Men moun nan si moun nan flannè l ap kite wè sa. Ok. Ok. Men moun nan se jis, se yon tèm yon blag. Li te jis fè m, li di, wow, kòman bouch ou fè wouj konsa? M di, ah, m jis rete konsa. Bondye pran bouch la. Li di, ah, ou pa konnen mwen anvi souse l? Li di, ou serye? Li di, wi. Apre yon nonb, apre yon ti tan, li mande m yon minit sou telefòn mwen. Pandan m ba l minit lan, epi li tou pran nimewo telefòn mwen. De moun ki te souse l. Ya. Bon, m te ansanm avè l, pa gen moun ki te janm konnen. Ok. Avèk yon moun ki te ansanm avè l tou, m te Kanada, m al vini, m te jis lès tonbe sa. Ok. Paske si tout moun ta fè yon bagay, m ta sitou fè yon bagay serye epi an sekrè. Wi, an kachèt, se sa m di, e sa fè m rele w, m di w li an kachèt. Ya. Kisa w deside? Oh, bon ou wè m rele w. Ok. M ta swete pa sou foulè yo kanpe. Paske m pa sou m pete. Yeah. Ale. Baz, lose tande yon prank m tap fè sou ou. A m pe. Mezanmi li fèmen. Li, mezanmi, piga l al bloke m non. Li tou bloke, li tou fèmen. Bon m gade m wè si l bloke m. Bon m gade m wè si l bloke. Bon m wè. Timoun m ale tande. Si nou renmen l, na pataje l, na abòne, banm ti like la. Ciao. N ap wè nan yon lòt ti tèt videyo ankò. Dakò? Bye bye, bizou. Mwa.